Jan w ap asiste l la la, se nan santrevil komin Syòt, kote ke kay madam Gaston Tanis lan ki nan santrevil lan, ki kole kole avèk konplèks administratif Syòt lan, ki pran dife aprè midi lendi 4 mas lan. N ap fè w konnen ke espas sa w wè dife a ap an flam nan, vrèman an flam nan, se gazolin ki te konn vann nan espas lan. E andedan, genyen yon moun. Genyen yon moun ki andedan, ki t ap vann gaz lan, ki rete brile, pa t gen anyen ki te kapab fèt pou te sove jèn gason sa a, yo konnen sou non Ti Mouche. Vwala, sa se kay madan Gaston Tanis lan, ki nan santrevil komin Tyòt, nan kare mache Tyòt lan, k ap pati la a, an fime. Pa gen anyen de konkrè ki ka fèt pou pèmèt ke yo kanpe dife an. Pa gen anyen serye ki ka fèt, dlo pa ka etenn li. Yo oblije la ap gade ki manèv ki kapab fèt pou ta pèmèt an kèk sòt yo ta sove sa ki ka sove, kèk materyèl nan lòt pati kay la ki ka sove. Ou nan santrevil, komin Tyòt, la w ap swiv, w ap gade kay madam Gaston Tanis lan. Nan santrevil komin Tyòt lan, nan kare mache an, kay sa li menm ki pran dife aprè midi lendi sa a. Gwo dife ki eklate nan espas sa a, se gazolin ki t ap vann, gazolin avèk dyezèl ki t ap vann. Selon enfòmasyon yo, se nan espas sa a dife a eklate e moun ki t ap vann gaz la li menm, li rete andedan, sa vle di misye brile. Yo te konnen l sou non Ti Mouche, yon jèn gason ki te konn ap vann nan espas la. Misye andedan, ben, nan moman l ap pale avè w la la, misye anndan l ap brile e kay la li menm l ap pati an fime. Kay la pati an fime. Se kounye a gen yon machin ki vini avèk dlo ki pral fè manèv la pou wè kòman yo ta kapab etenn dife sa a. N ap raple w nou nan santrevil komin Tyòt, depatman di Sidès. Pa vrèman gen moun ki konnen orijin dife sa a. Sof ke li eklate nan espas kote gen gazolin ki t ap vann nan, yon espas ki te gen ladan l yon moto parts. Dife a eklate e n ap raple w gen yon moun andedan an, moun ki t ap vann gaz la, misye andedan nan dife a, ki se sinonim, li brile, konplètman brile, kay madan Gaston an. N ap vire pou n fè w wè lòt pati kay la. Moun yo la k ap fè manèv pou yo wè si yo ta kapab mete kèk materyèl deyò. Sa k ka sòti, y ap mete yo deyò pou ta evite ke dife a kontinye fè dega. Vwala, sa se kay madam Gaston Tanis nan santrevil komin Tyòt k ap pati la an fime. Yon dife, yon gwo dife ki eklate nan kay lan, ki eklate nan kay lan, nan yon espas kote yo t ap vann gazolin avèk dizèl. Dife a eklate, moun ki t ap vann gazolin nan, enben li rete andedan an, yon jèn gason yo konnen sou non Ti Mouche. Li rete andedan an. Vwala men kòman kay lan prale an fime. Se gwo manèv k ap fèt la pou ta kapab retire materyèl ki flamab anndan an pou ta evite dife a kontinye fè gwo dega. E n ap raple w ke gen yon moun andedan an, moun ki t ap vann gaz la, yo konnen l sou non Ti Mouche, misye andedan an. Misye brile andedan. Men se pòt k ap demonte la, manèv k ap fèt pou wè si yo ta kapab sove kèk materyèl ki ta ka sove. Sa se kay madam Gaston Tanis. Gaston Tanis, madam Gaston Tanis nan santrevil komin Tyòt. K ap pati an fime. Kay la pran dife, vwala, jan w ap gade a la. Wi, men kay la, kay madam Gaston an. Gen manèv k ap fèt la pou voye dlo andedan. Kay la ki prale. Kay lan k ap boule. Kay la ki prale an fimen. Ou nan centre-ville komin Tyòt, nan do konplèks administratif la. Sa se kay madam Gaston Tanis, ansyen jij de pè komin Tyòt, ki pran dife aprè midi lendi an. Ki pran dife aprè midi lendi 4 mas lan. Gade, nan espas dife an ye an, se gaz ki t ap vann la. Se gazolin avèk dizèl ki t ap vann la. Moun ki t ap vann gaz lan pandan dife a eklate a, li rete anndan, sa vle di li boule nèt. Moun sa a boule. Anpil materyèl ki te nan kay lan deja ale an fime. Se gwo manèv k ap fèt pou wè si yo ta kapab frennen koz dife a. Men jiskaprezan, poko gen siksè nan sa k ap fèt yo. Pa vrèman gen siksè, men gen manèv k ap fèt. Y ap eseye voye dlo. Ta sanble dlo a ta ogmante dife a. Paske tout moun ki te nan espas la oblije ap ekate. Chalè a vin ogmante, chalè dife a ogmante. Nou nan centre-ville komin Tyòt. Sa w ap gade la se kay Gaston Tanis, madam Gaston Tanis. Gaston Tanis se te ansyen jij de pè komin Tyòt. Madam Gaston, ansyen madam sa ki te yon kretyèn advantis. Pou ou menm ki te abitye avè l, sa se kay li ki pran dife nan centre-ville komin Tyòt aprè midi an, kote ke kay la prale la an fime, pa gen anyen kòm manèv ki ka fèt pou etenn dife a. Genyen yon gwoup sitwayen ki te vini avèk dlo, malerezman se san siksè, dlo a pa ka fè anyen. Gen lòt moun k ap fè manèv pou retire materyèl ki anndan, materyèl flamab pou ta evite dife a kontinye kous li. Se sa k ap eseye fèt. Se sa k ap eseye fèt. Mesye dife yo ap fè, mesye ki avèk dlo yo, y ap fè yon lòt manèv, y ap pase nan yon lòt wout pou wè si yo ta kapab, an kèk sòt, frennen kous dife a. N ap fè w konnen ke w ap swiv yon dife ki eklate anndan kay madam Gaston Tanis nan centre-ville komin Tyòt, yon kay ki nan do konplèks administratif lan. Ebyen dife sa pran nan yon espas kote ki te genyen yon moto parts e nan moto parts sa yo te vann gazolin avèk dyezèl pandan moun ki responsab pou vann anndan an t ap vann gaz selon enfòmasyon nou rekeyi. Ebyen gen yon dife ki eklate. Ebyen sitwayen sa ki te anndan t ap vann anndan biznis lan menm sòti l pa gentan sòti. Li rete boule andedan an. Se gwo manèv k ap fèt pou yo wè kòman yo te kapab frennen kous dife a. Malerezman, poko gen anyen konkrè ki vrèman fèt, sof ke gen moun nan lòt espas ki poko gen dife yo k ap retire tout materyèl ki andedan an, yon fason pou ta evite gen plis pèt. Se sa k ap eseye fèt. Vwala. Dife a ou wè ki vrèman, dife a ou wè ki vrèman entans nan espas la, se paske la, kote w ap gade a la, se gazolin yo t ap vann, se gaz ki t ap vann. Te gen plizyè dwoum gaz andedan an. Gaz dizèl, gazolin, se sa ki t ap vann nan espas lan, nan moto parts lan. N ap raple w ke moun ki t ap vann andedan aprè midi a, yo konnen l sou non Ti Mouche, se sou non sa a anpil moun te konnen l. Enben, misye rete andedan, misye boule andedan. Sa vle di gen pèt an vi imèn. Gen pèt an vi imèn. Gen yon jèn gason ki brile andedan. Kay sa w ap gade an, se kay madam Gaston Tanis nan centre-ville komin Tyòt, li menm ki pran dife aprè midi a, aprè midi lendi 4 mas lan, nan centre-ville Tyòt. Alò, selon enfòmasyon yo, se espas kote w wè dife a ye an, genyen gaz ki vann nan espas sa, se yon moto parts ki te nan espas lan. Enben, pandan gaz ap vann anndan, jèn gason ki te responsab pou vann gaz la, enben, yon dife eklate pandan l ap vann gaz. Enben, sa w tande a, jèn gason an menm pa t menm gen tan pou l te sòti nan espas lan. Dife an eklate, misye rete anndan, misye brile. Kounye a, se gwo manèv k ap fèt la pou wè kòman yo. Ou k ap gade manm popilasyon an k ap asiste a dram nan. Vwala, w ap swiv kay madan Gaston Tanis lan, ki li menm nan centre-ville komin Tyòt, aprè midi lendi 4 mas sila, ki pran dife, li pati an fime, pati an fime, w ap gade do beton an, lafimen ap sòti nan do beton an, sa vle di ke dife a gentan afekte beton an, se yon kay, menm lè dife a ta vin etenn, moun p ap kapab rete ladan l ankò. Beton an deja krake, tout mi yo deja krake. Gwo dife ki eklate nan kay sa, kay madam Gaston Tanis ki nan centre-ville komin Tyòt nan do konplèks administratif la. Enben aprè midi lendi sa a, dife pran nan kay sa, selon enfòmasyon nou genyen, Tyòt Info genyen, se pandan yon jèn gason nan espas kote dife a eklate an, li t ap vann gazolin epi dife, pa gen moun ki konnen egzakteman pwovnans dife a jiskaprezan. Alò dife a eklate, jèn gason sa ki t ap vann gaz la, misye tou rete andedan dife a, nan mitan 2 dwoum, misye boule, misye boule. Ok, gen de sitwayen ki vini ak dlo la, k ap fè manèv pou wè kòman yo ta kapab etenn dife a. Y ap eseye ponpe dlo anndan. Yo te eseye deja, sa pa t mache, men kounye a, y ap fè, yo pase nan yon lòt espas, y ap fè manèv pou yo wè nan ki mezi yo ta kapab etenn dife a. Chalè a bay panik, mesye yo pa ka apwoche prè. Sa lakoz ke dlo an pa ka rive egzakteman kote dife an ye a. Men manèv yo kontinye fèt. Ou nan centre-ville, nou nan centre-ville komin Tyòt, egzakteman nan kare mache Tyòt lan la. Sa w ap asiste a la, dram sa a, se kay madam Gaston Tanis nan centre-ville komin Tyòt, nan do konplèks administratif la, anfas plas piblik lan. Se kay sa a li menm ki pran dife aprè midi a. N ap raple w ke li pran dife, selon enfòmasyon nou rekeyi, se pandan yon jèn gason k ap vann nan yon moto parts ki nan kay lan, li t ap vann gazolin, nan espas sa yo vann gazolin avèk dyezèl. Pandan jèn gason sa li menm li t ap vann gazolin aprè midi, epi yon dife eklate, jèn gason an pa t menm gen letan pou l te sòti anndan dife a, misye tou rete andedan an. Anpil manèv deja fèt pou yo wè si yo ta etenn dife a, malerezman se san siksè. Se san siksè jiskaprezan. Chalè an twòp, moun yo pa ka apwoche. Chalè an twòp, yo pa ka apwoche. Nan lòt espas ki potko gen dife yo, moun yo fè manèv, yo retire materyèl ki te andedan an pou evite ke dife a ta jwenn mwayen pou l kontinye fè wout li. Men espas ki an flam nan, ki vrèman an flam nan, gen manèv k ap fèt avèk dlo, avèk ponp pou wè si yo ta kapab etenn li, men jiskaprezan sa poko mache. Men manèv yo ap kontinye. N ap raple w sa se kay madam Gaston Tanis, madam, mesye Gaston Tanis, defen tou lè de, defen Gaston Tanis se ansyen jij de pè nan komin Syòt, madam Gaston se youn nan moun ki te gen yon farmasi nan kay sa a, anpil moun te rekonèt li. Enben se kay sa a ki pran dife aprè midi lendi 4 mas lan nan santrevil komin Syòt la. Manèv ap fèt pou etenn dife a. Anyen poko mache jiskaprezan. Wè. Anyen poko mache jiskaprezan. Vwala. Gen de sitwayen ki vini avèk tiyo. Tiyo avèk ponp, avèk chato dlo pou yo wè si yo ta ponpe dlo anndan an. Anyen poko kapab mache. Dife a li menm li kontinye ap fè wout li. Tout nan do beton an nou remake lafimen k ap sòti. Sa vle di ke beton an gentan fisire konplètman. E flam yo ap ogmante. Moun ki la yo pa vrèman gen gran choz yo ka fè ke obsève epi retire kèk materyèl nan lòt pyès nan kay lan, nan lòt pyès nan kay lan, materyèl ki ta kapab brile pou evite ke dife a ta kontinye anvayi espas lan. Aktyèlman gen yon kamyon ki vini, yon kamyon ki vini avèk sab, yo pral eseye voye sab andedan an pou wè si yo ta kapab etenn dife a. Monchè, nou sou kò tande gason. Bay bay yo pa izi menm non bò isi a. Mwen moute pou ta moute. Ok. Vwala. Gen yon kamyon ki vini avèk sab pandan ke lòt sitwayen avèk ponp, avèk yon ponp, ponp dlo ap fè manèv pou yo te ka voye dlo andedan an. Gen yon kamyon tou ki vini avèk sab. La, y ap bezwen pèl pou ta voye sab la andedan. Pou wè nan ki mezi yo ta kapab etenn dife a. N ap raple w ke dife sa li menm li pran nan santrevil komin Syòt, depatman di Sidès. Nou nan awondisman Bèlans. Enben, dife sa pran nan santrevil komin Syòt, nan do konplèks administratif la, nan kay defen Gaston Tanis, madam Gaston Tanis, aprèmidi lendi 4 mas lan, kote ke dife sa, orijin li, se ta espas kote nou wè flanm nan, espas sa li menm, se gaz yo vann ladan l, gazolin avèk dyezèl, pandan yon jèn gason ki responsab pou vann gaz nan espas lan, pandan l ap vann aprèmidi an, epi yon dife eklate. Enben, pandan dife a eklate, jèn gason sa a, li pa t menm gen posiblite pou l te kite espas lan, li tou rete andedan dife a. Misye boule, misye boule andedan an. Gen anpil manèv k ap fèt la depi yon bon bout tan la pou wè nan ki mezi yo ta ka rive etenn dife a. Jiska mentenan, jiska mentenan, se san siksè. Jiska mentenan, ok. Gen dlo ki kòmanse ale andedan. Vwala, ponp la kòmanse bay sèvis timidman. Y ap pele tè pou voye andedan. Nou nan santrevil komin Syòt. Santrevil komin Syòt, awondisman de Bèlans, depatman di Sidès. Nou nan do konplèks administratif Syòt la. Anfas plas piblik la. Sa se kay madam Gaston Tanis. Madam Gaston Tanis, Gaston Tanis ki pran dife aprèmidi lendi 4 mas sila a nan yon espas nan kay lan ki te gen yon moto parts. Enben nan moto parts sila yo vann, yo te vann gazolin avèk dizèl. Enben pandan yon jenòm ki responsab pou vann nan espas lan t ap vann aprèmidi a, sa se selon enfòmasyon nou deja rekeyi, enben yon dife eklate. Jèn gason sa pa t menm genyen tan pou l te sove, pou l te chape anba dife a. Misye rete andedan, misye boule andedan. Misye griye andedan. Se gwo manèv k ap fèt la a. Se de sitwayen ki vini avèk kamyon sab k ap voye sab andedan epi gen yon ponp la k ap ponpe dlo anndan pou pèmèt ke dife a li menm li ta kanpe, li ta sispann a dega yo, li ta kanpe sou kous li. Remak ke nou fè, se ke dife a poko travèse nan lòt espas nan kay la. Li rete sèlman nan espas kote gaz lan t ap vann nan. Pou moun ki konn kay lan byen, kote ki te gen boutik lan, dife an poko rive ladan l e te gen anpil dilijans ki te fèt pou te retire tout materyèl ki te nan espas sa, tout sa ki te genyen nan espas kote boutik lan te ye a, pou te evite ke dife a jwenn mwayen pou l te kontinye fè wout li. Enben, travay sa a te gentan fèt, retire bwa, retire tout lòt materyèl ki te nan espas lan. Enben, kounye a, se kote dife an te eklate an, gen manèv k ap fèt, dlo ap voye nan espas lan, epi y ap pele sab pou voye anndan pou wè nan ki nivo yo ta kapab frennen dife sila ki li menm pran nan kay madam Gaston Tanis lan, jan nou t ap remake l talè a, nan do beton an gentan gen lafime k ap sòti ki vle di ke beton an gentan fann, lafime pase ladan l, se yon kay yo p ap kapab fè anyen ladan l ankò aprè dife a ta fin etenn, se sèlman pou ta kraze li epi refè l. Pa gen garanti non l ap genyen la ankò. Jan n ap gade a, tout mi yo, dife a gentan fann mi yo. Mi ki bay sou lari an, beton an, dife a gentan fann li. Wè, anpil lafimen k ap monte la. Ap gade moun yo la. Ok, men moun yo ki oblije rete an obsèvatè, pa gen gwo bagay yo ka fè non. Chak kote, nan chak ri, se yon gwoup moun ki sèlman kanpe, k ap obsève. Se pa gen gran choz ki ka fè, paske moun yo pa vrèman ka apwoche flanm nan. Gen manèv k ap fèt depi talè avèk dlo, avèk yon ponp pou wè kòman yo ta ponpe dlo nan espas lan pou etenn dife a. Malerezman, pa gen rezilta ki tonbe. Moun ki t ap pele sab pou voye andedan, chalè a ba yo panik. Yo oblije ap fè lòt manèv la a. Yo al mouye twal mete sou kò yo. Wè, moun yo oblije ap pèse mi an ak kout wòch, y ap gade nan ki nivo yo ta ka pèse mi an avèk kout wòch pou ta pèmèt ke dife a jwenn kote. Dife a t ap jwenn plis, alò yo t ap jwenn plis espas pou voye sab andedan an. Lè sa a, dife a t ap mwens konsantre andedan an tou. Lafimen anvayi espas la nèt. Lafimen anvayi espas la. Lafimen anvayi espas lan. Moun yo oblije ap eseye kase mi lan avèk kout wòch paske yo pa ka pele sab la pou voye andedan an akoz chalè a ki twòp. Ok. La yo eseye fèmen pòt la, men ponp lan ki te balanse pou voye dlo anndan yo etenn li. Paske manèv lan pa bay rezilta, manèv ki t ap fèt avèk bwa pa bay rezilta. E dife a li menm, jan n ap gade l lan la, li entansifye andedan. N ap raple w ke andedan se gaz ki t ap vann, gazolin avèk dizèl. Sa vle di dife a jwenn kote pou li entansifye, li jwenn materyèl pou l entansifye. Te gen dwoum andedan, dwoum plastik, ki te gen gaz ladan yo. Se sa ki fè ke dife a li menm li gen gwo difikilte la pou l etenn. Si w apèn rejwenn nou, w ap swiv Tyòt Enfo, w ap gade la kay madam Gaston Tanis lan, kay mesye Gaston Tanis, defen, ki nan santrevil komin Tyòt, ki pran dife aprè midi lendi 4 mas lan. Li pran dife nan yon espas kote ke te genyen yon moto parts. Nan moto parts sa a, yo te vann gazolin avèk gaz dyezèl. Enben, pandan jèn gason ki reskonsab pou vann nan espas lan t ap bay yon gaz, alò l t ap vann yon kliyan yon gaz, gen yon dife ki eklate. Bruskeman, yon dife eklate. Enben, jèn gason sa a pa t menm gen posibilite pou l te sòti anndan. Sa vle di li rete boule andedan. Dram sa w ap gade a, li deja lakoz lanmò yon jèn gason avèk anpil materyèl ki pati an fime. Lòt espas kay lan te gen yon famasi. Enben, espas sa a, moun yo te gentan fè dilijans, yo te retire tout materyèl ki te gen nan espas lan. Espas lan sanse vid, men dife a, jiskaprezan, l pa travèse nan lòt espas yo, l rete sèlman kote gaz lan t ap vann nan. Anpil manèv ap fèt pou wè si yo ta etenn li. Yo vini avèk ponp, avèk dlo, sa pa mache. Kounye an, se pèl moun yo oblije pran, y ap pele sab pou voye andedan an, pou wè si yo ta kapab frennen dega yo. W ap swiv Tyòt Enfo, ou menm ki rejwenn nou apèn, n ap fè w konnen ke dram sa a w ap swiv la, se kay Gaston Tanis. Se kay Gaston Tanis, madam Gaston Tanis, ki li menm nan santrevil komin Tyòt lan. Kay sa a ki pran dife aprè midi lendi 4 mas 2024 lan. Kay la pran dife nan yon espas. Nan yon espas ki te genyen yon moto parts, te gen yon moto parts nan yon chanm. Alò nan espas sa a, yo te vann gazolin avèk dizèl. Enben pandan jenòm ki responsab pou vann nan biznis sa a, pandan l t ap vann yon gaz aprè midi a, yon dife eklate bridsoukou. Jèn gason an pa t menm gen tan pou l te sòti anndan dife a. Misye boule andedan an. Anpil materyèl boule, anpil dwonm gaz pati an fime. Lòt espas nan kay lan ki te genyen yon boutik, nou kapab di yon famasi. Enben espas sa a, moun yo te gentan fè manèv, yo retire tout sa ki te nan ladan l. Se sa ki fè ke nou ta kapab di gen garanti ke dife a li menm li p ap ka kontinye fè dega nan lòt chanm yo. Malgre sab k ap voye depi yon bon bout tan la, malgre te gen manèv avèk dlo ki te fèt, jiskaprezan, dife a rete li menm tennfas. Dife a rete tennfas. Dram sa w ap swiv la, se kay madam Gaston Tanis lan, defen. Kay mesye Gaston Tanis, defen, ki nan santrevil komin Tyòt, awondisman Bèlans, depatman di Sidès. Kay sa ki nan do konplèks administratif Tyòt la, anfas plas piblik lan. Enben kay sa ki pran dife aprè midi lendi sila, dife sa eklate nan kay lan, pandan ke yon jèn gason ki t ap vann gaz, alò espas la te genyen ladann yon moto parts, nan moto parts sa yo vann gaz, gazolin avèk dizèl, enben jèn gason ki responsab pou vann anndan an, pandan l t ap vann gaz aprè midi a nan espas la, enben dife, yon dife eklate. Jèn gason sa pa t menm gen tan pou l te sòti andedan dife a. Misye tou rete boule andedan an. Yon jèn gason yo te konnen sou non Ti Mouche, yon jèn gason kout, pou moun petèt ki te gen chans rekonèt li, ki se moun Tyòt ki te rekonèt li, Ti Mouche. Se jèn gason sa a ki li menm rete andedan, ki brile andedan. Jiska prezan, gwo manèv ap fèt. Gwo manèv ap fèt pou wè nan ki nivo yo ta kapab etenn dife a. Men chalè a bay mesye yo anpil panik. A chak fwa yo voye de twa pèl sab andedan an, enben dife a di pa pwoche, pa rete la pou lontan. Chalè a twòp, li twò entans. Yo pa ka sipòte l. Yo te vini avèk yon ponp, avèk chato dlo ki gen dlo, pou wè nan ki nivo yo ta kapab etenn dife a. Malerezman, pa t gen siksè. Yo te oblije bay vag. Kounye a, se manèv k ap fèt avèk sab. Y ap pele sab voye andedan an. Grand foul la li menm kanpe ap obsève sa k ap fèt lan. Paske pa vrèman gen manèv ki ka fèt. Yo eseye avèk dlo, sa pa mache. Y ap eseye kounye a avèk sab, sa fè yon bon ti tan, jiska prezan, poko gen gwo garanti ke dife sa ap etenn. Kay sa a, nou wè ki prale an fime a la, se kay Gaston Tanis, madam Gaston Tanis. Tou lè 2 moun sa yo mouri deja. Kay sa a twouve l nan centre ville komin Tyòt, nan do konplèks administratif la, anfas plas piblik la. Se la a kay sa a li menm li ye, li pran dife aprè midi lendi 4 mas lan. Li pran dife, se pandan chanm nou wè ki limen an, espas nou wè ki gen dife ladann nan. Enben, li te gen yon moto parts ladan l. Nan moto parts la, yo vann gazolin avèk dyezèl. Enben, gen yon jèn gason ki responsab pou vann nan biznis la. Pandan l ap vann aprè midi an, se konsa, pandan l ap bay yon gaz, selon enfòmasyon yo pataje avèk Tyòt Enfo, pandan l ap bay yon gaz, alò l ap vann yon kliyan yon gaz, enben, yon dife eklate. Pandan dife a eklate, jèn gason sa a pa t menm gen tan pou l te sòti andedan dife a. Misye rete boule andedan. Misye rete boule andedan. Moun yo kontinye voye sab. Yo kontinye ap voye sab. Yo retounen ankò avèk dlo a. Yo pral gade kisa sa ap bay kòm rezilta. Yo te eseye deja, sa pa t mache. Yo vini avèk yon ponp, chato dlo ki gen dlo, pou gade nan ki nivo yo te kapab etenn dife a. Yo eseye deja. Sa fè yon bon tan y ap eseye, sa pa t mache. Men, ta sanble yo pral eseye yon lòt fason pou wè si yo ta kapab jwenn rezilta fwa sa a. Nou kapab remake ke dife a kòmanse dife a kòmanse diminye. Li kòmanse diminye apre anpil pèl sab yo voye andedan. Sa se kay Gaston Tanis. Mesye Gaston Tanis, ansyen jij de pè nan komin Tyòt. Madam Gaston Tanis, yon dam ki te konn vann pwodui famasi nan centre ville komin Tyòt. Anpil moun ki se moun awondisman Bèlans te rekonèt madam sa a. Enben se kay li a la, aprè midi lendi sa a, ki pran dife, yon dife eklate ladan l. Sa fè yon bon tan la a, depi anpil manèv ap fèt pou wè kòman yo ta ka rive etenn dife a, san siksè jiska prezan, san siksè. Dife a kontinye, men kounye a yo vini avèk dlo. N ap gade pou nou wè kisa sa ap bay. Men pa rapò a talè a, nou wè gen plis espwa la, paske talè a, moun yo pa t gen posiblite pou yo te rive plase tiyo a kote yo plase l lan. Chak fwa yo te mete l, yo te oblije retire kò yo akoz chalè. Men kounye a, gen lòt manèv k ap fèt. An nou swiv pou nou wè. Ta sanble a chak fwa yo eseye dlo a, dife a vin, dife a limen pi fò chak fwa yo eseye dlo a. E presyon dlo a ap bay panik. Moun yo pa vrèman kapab kenbe tiyo a pou ta voye dlo andedan an pandan lontan. Presyon dlo a ap ba yo panik, chalè dife a ap ba yo panik. Sitiyasyon an ti jan konplike. Men manèv yo ap kontinye fèt. Manèv yo ap kontinye pou wè kòman yo ta rive etenn dife sa ki pran nan kay Gaston Tanis, madam Gaston Tanis nan santrevil komin Syòt. Kay sa ki pozisyone l nan do konplèks administratif la, anfas plas piblik la. Plas piblik lan ki nan santrevil komin Syòt lan. Se nan kay sa, kay madam Gaston Tanis, ansyen jij de pè Gaston Tanis, se kay sa ki pran dife a. Anpil manèv ap fèt, men dife a pran lari an kounye an. E si dife sa a, yo pa frennen l rapid rapid, li ka koze lòt dega paske anndan se gaz ki t ap vann. Sa vle di ke si dife a pran lari, konnen te gen gaz anndan, gen dwoum gaz k ap eklate. Si dife sa a ta kontinye wout la, erezman, gen manèv ki fèt, yo frennen li, yo frennen dife a. Vwala. Gen manèv ki fèt, yo kanpe l. Machin ki te la te oblije kouri. Paske dife sa ki eklate an, se gazolin avèk dizèl ki mete dife nan espas lan. Si yo te kite l kontinye fè wout li, nou pa konnen ki dega anplis sa ta ka koz, sa ta ka lakoz. Sa se pòt kay la. Dife a pran lari pou li. Moun yo ap voye dlo, y ap voye sab pou wè kòman yo te ka etenn dife a ki deja pran lari a. Pou ou menm ki apèn ap swiv live lan, n ap fè w konnen ke sa w ap gade la a, dram sa w ap swiv la a, se kay madam Gaston Tanis ki nan santrevil komin Syòt. Kay mesye Gaston Tanis ki nan santrevil komin Syòt. Kay sa li menm ki pran dife aprèmidi. Aprèmidi lendi 4 mas lan, kay sa pran dife nan yon espas, nan yon chanm ki te gen ladan l yon moto parts. Nan moto parts sa, yo te vann gazolin avèk dizèl. Ebyen, gen yon jenòm, yo te konnen l sou non Ti Mouche, ki te andedan an, ki te responsab pou vann gaz lan, pou vann nan espas lan. Ebyen, pandan l t ap vann gaz aprèmidi a, pandan l t ap tire yon gaz pou l bay yon kliyan, enben, yon dife eklate andedan an, yon dife eklate. Jèn gason sa a pa t gen chans pou l te gentan sòti andedan an. Li rete andedan an, li boule. Epi kay la li menm kontinye ap boule. Nan do beton an, gen lafimen ki ap sòti, ki vle di ke beton an gentan fann, dife a gentan fann li. E mi yo, yo gentan fann tou, chalè dife a gentan fann li. Lòt espas nan kay lan, pa gen dife ladan yo, pa gen dife. Gen yon chanm ki tou prè kote dife a ye a. Se yon boutik ki te ladan l, yon famasi. Enben, moun yo te gentan fè manèv, yo retire tout sa ki te nan espas lan, ki ta kapab, an kèk sòt, bay dife a posiblite pou l kontinye fè wout li. Yo te gentan retire tout sa ladan l. Ki fè ke se sèlman pati sa a, jiskaprezan, nou kapab konstate ki li menm gen dife ladan l. Men rès kay la, pa gen dife ladan l. Men pati ki te gen moto parts la, dife a kontinye fè wout li ladan l. E dife a pa piti. Yo eseye dlo, sa pa mache. Y ap eseye vide sab andedan. Ta sanble se sab la k ap bay rezilta. Paske talè a, kote nou wè moun yo ye a, moun yo pa t ka apwoche ditou. Akoz chalè la ki te rèd anpil, chalè a te vrèman anpil, moun pa t ka pwoche. Men kounye a, moun yo apwoche, sa vle di ke travay la kòmanse pote fwi. Se sab k ap pele voye andedan depi yon bon bout tan. Dlo a pa t bay rezilta. Moun yo te eseye avèk dlo, sa pa bay rezilta. Yo eseye avèk yon kamyon sab, y ap pele mete anndan. Enben, san nul dout, nou kapab di, gen rezilta ki kòmanse, gen rezilta ki kòmanse tonbe la. Paske kote nou te wè moun yo, kote nou wè moun yo ye la, talè a yo pa t ka apwoche la ditou, akoz chalè a. Chalè a te vrèman entans, moun yo pa t ka apwoche. N ap raple w ke dram w ap swiv la la, dram sa a w ap gade la, w ap swiv la la, se kay madam Gaston Tanis, ansyen jij de pè Gaston Tanis ki nan santrevil komin Tyòt, nan do konplèks administratif lan, se kay sa ki pran dife a. Li pran dife nan yon pati ki te gen ladan l yon moto parts. Nan moto parts sa, yo te vann gazolin avèk dizèl. Gen yon jèn gason ki te responsab pou vann nan espas la. Enben aprè midi a, selon enfòmasyon yo pataje avèk Tyòt Enfo, pandan l ap tire yon gaz pou bay yon kliyan, Se konsa bridsoukou, yon dife eklate. Enben jèn gason sa a, yo te konnen sou non Ti Mouche, enben jenòm nan rete andedan an, li brile, li brile, li brile. Anpil manèv ap fèt depi yon bon tan la a pou etenn dife a. Yo eseye avèk dlo, sa pa t mache. A plizyè repriz yo eseye avèk dlo, sa pa t mache. Yo vini avèk sab. Enben se sab lan k ap bay rezilta la. Paske moun yo pa t ka apwoche espas lan ditou. Espas kote dife a t ap fè dega a, moun yo pa t ka apwoche l ditou. Enben kounye a nou kapab remake moun yo nan pòt la, y ap voye sab anndan, ki se sinonim genyen rezilta ki kòmanse tonbe. N ap fè w konnen rès pati kay lan, gen yon pati ki te tou kole avèk kote dife an ye an, ki te gen ladan l yon boutik, men ki te separe avèk mi, mi an blòk. Alò, espas sa li menm, li pa afekte, dife a pa pran ladan l, dife a pa pran ladan l. Moun yo te gentan fè manèv, yo retire tout sa ki te gen nan espas la. Se yon boutik li te ye. Depi nou di yon boutik, ou gentan wè kòman sa te ye. Yon boutik, yon famasi ki te gen ladan l anpil pwodui ki kapab lakoz dife, ki ta kapab lakoz dife pran, ki ta kapab entansifye dife. Enben, yo retire tout materyèl sa yo, tout pwodui sa yo te gentan sòti. Se sa ki fè ke, alò se youn nan koz ki ta kapab pèmèt nou di ke dife a li menm, li pa t gen posibilite pou l te kontinye anvayi tout kay la. Dife a, nou kapab di l ta prèske etenn la, si n ap konsidere jan l te ye talè a. Prèske etenn. Se sab y ap voye andedan. N ap raple w ke gen yon jèn gason ki andedan, ki boule, ki rete boule andedan. Yon jèn gason yo te konnen sou non Ti Mouche. Se jenòm sa a ki te responsab pou vann nan moto parts ki te nan espas la. Se pandan misye t ap vann yon gazolin, li t ap vann yon kliyan gazolin, epi bridsoukou, dife sa a eklate. Jèn gason sa pa t menm gen tan pou l te retire kò l anndan dife a, li ret anndan, li boule. W ap gade do beton an la a, wè do beton an, se lafimen ki sòti anndan kay lan k ap sòti ladan l. Talè a lafimen an te pi fò toujou. Sa vle di beton an gentan fann, dife a fann li. Dife a fann li. A wi, gen anpil, gen anpil pwogrè ki fèt la nan zafè etenn dife a. Anpil pwogrè wi ki fèt la. Dife a ta prèske fin etenn la. N ap di w ke manb popilasyon an te eseye avèk dlo talè a. Yo vini avèk ponp, vini avèk dlo pou te etenn dife a. Anyen pa t tonbe kòm rezilta. Yo eseye avèk yon kamyon sab. Gen de manb popilasyon ki brave danje a. Yo pele sab voye andedan, enben kounye a nou kapab di dife an ta prèske etenn. Kite n raple w ke kote dife an te pran an, se yon moto parts ki te ladan l. Nan moto parts sa te gen gazolin avèk dizèl pou vann. Se pandan yon jèn gason ki responsab pou vann andedan an, yo te konnen sou non Ti Mouche, se pandan l ap vann yon kliyan yon gaz, selon sa yo pataje avè nou kòm enfòmasyon, pandan l ap tire gaz la pou bay, epi briskeman yon dife eklate. Jèn gason an pa t menm gen tan pou l te kite espas lan, li rete boule andedan an. Jan sitiyasyon an prezante la a, menm zo misye, li ta difisil pou yo ta jwenn. Paske dife a fè anpil tan andedan e se gazolin avèk dyezèl ki te anndan an. Nou gentan konprann kisa sa vle di. Finalman, moun yo rive etenn dife a avèk sab. Finalman, moun yo rive etenn dife a avèk sab. N ap raple w, nou se Tyòt Enfo. Nou t ap obsève ansanm avè w, nou t ap fè w wè yon dram ki pwodui nan santrevil komin Tyòt la, aprè midi 4 mas, aprè midi lendi 4 mas 2024 sila, kote ke kay mesye, madam Gaston Tanis, defen, tou lè 2 mouri deja, kay sa ki nan santrevil komin Tyòt lan, nan do konplèks administratif lan, enben kay sa li menm, li pran dife aprè midi an, li pran dife nan yon espas ki te gen yon biznis, yon moto parts. Enben nan moto parts sa a, yo te vann gazolin avèk gaz dyezèl, pandan yon jenòm, se li menm ki konn vann anndan an, pandan li t ap vann gazolin aprè midi an, pandan l ap tire gaz la pou l bay, sa se enfòmasyon yo pataje avèk Tyòt Enfo, briskeman yon dife eklate. Enben jenòm sa a, yo te konnen l sou non Ti Mouche, li pa t menm gen tan pou l te sòti anndan dife a. Sa vle di ke jenòm nan, li mouri nan dife a, li mouri nan dife a, e lè n t ap obsève kòman dife sa li menm li t ap fè ravaj, nou kapab pèmèt nou di ke menm zo mesye sa a, li ta difisil pou yo ta jwenn li nan espas sa a. Se gazolin ki te andedan, se dyezèl ki te andedan, se te plizyè dwoum gaz. Sa vle di, chè mesye sa a, tout zo li gen posiblite pou yo transfòme an sann nan dram sila ki pwodui nan santrevil komin Tyòt lan aprè midi lendi 4 mas sila a, kote ke kay mesye ak madam Gaston Tanis, defen, tou lè 2, kay sa li menm dife te eklate ladan l. Si w apèn ap swiv live lan, n ap raple w nou se Tyòt Enfo. Sa w ap gade a, se yon dram ki pwodui nan santrevil komin Tyòt. Lè nou di komin Tyòt, nou nan awondisman Bèlans, nou nan depatman Sidès. Ebyen kay sa ki nan santrevil komin Tyòt la, nan do konplèks administratif la, anfas kay, anfas plas piblik lan, ebyen se kay mesye ak madam Gaston Tanis, defen, tou lè 2 yo mouri deja. Ebyen kay sa li menm gen yon pati ladan l ki te gen yon moto parts. Nan moto parts la, alò yon espas kote yo vann pyès motosiklèt. Alò nan moto parts sa a, te genyen ladan li gazolin avèk dyezèl pou vann, gaz dyezèl pou vann. Ebyen gen yon jèn gason yo te konnen sou non Ti Mouche ki te nan espas sa aprè midi an ki t ap vann gaz. Pandan jèn gason sa a ap tire yon gaz, l ap pran yon gaz pou l al vann yon kliyan, se sa enfòmasyon yo pataje avèk nou an ye. Pandan l ap tire gaz sa a, enbyen gen yon dife bridsoukou ki eklate nan espas lan. Enbyen ti mouche sa a n ap pale w de li an, li pa t menm gen tan pou l te sòti andedan an, misye rete anndan, li boule. Gen yon lòt chanm nan kay sa a ki te gen ladan li yon boutik. An nou di yon boutik, yon famasi. Enbyen, nan espas sa a, pandan dife a t ap fè ravaj nan chanm kote moto parts la ye a, gen yon mi ki separe yo, ki separe kote moto parts la te ye avèk boutik lan. Enbyen, pandan dife a t ap fè ravaj nan espas kote moto parts la ye a, enbyen, manm popilasyon an te gentan debouye yo, yo te retire tout machandiz, tout lòt materyèl ki te nan espas kote boutik lan, famasi an te ye an, pou te evite ke dife a li menm li te jwenn mwayen pou l te kontinye fè ravaj. Se sa k fè nou ta kapab di w se pati ki te genyen moto parts lan nan kay lan ki li menm dife a ravaje l konplètman. Talè an, pandan dife a te vrèman entans lan, nou te remake lafimen k ap sòti nan beton an ki sou do kay la. Sa vle di, dife a gentan fann beton ki nan do kay la. Mi kay lan, yo fann tou. Moun yo te eseye etenn dife avèk dlo, avèk yon ponp, anyen pa t mache, pa t gen siksè. Gen yon sitwayen ki vini avèk yon kamyon sab. Enbyen, malgre chalè dife a t ap pwopaje a, enbyen gen de sitwayen ki te yo menm brave danje a, yo pran pèl yo, yo pele sab la, yo voye andedan chanm kote dife a te ye an. Enbyen, finalman, dife a etenn. Kounye a, moun yo gen aksè pou yo rive tou pre espas lan, y ap voye dlo. Y ap voye dlo pou yo rasire yo ke tout ti espas ki ta gen dife toujou, li kapab etenn. Se sa k ap fèt la a. N ap raple w kay sa a se kay madam, mesye ak madam Gaston Tanis. 2 moun sa yo ki yo menm deja mouri. Enben kay sa a te anba dife aprè midi lendi 4 mas sila a. Alò si gen yon moun ki apèn rejwenn live lan, ou apèn ap swiv li, aprè n ap kite live lan sou paj lan, sou paj Tyòt Enfo, w ap kapab al gade kòmansman, kòman sa te ye, kòman dife an te ye, kòman manèv yo te ye. Aprè nou fini live lan. Alò kote nou ye la kounye an, kote nou ye la, se dife a ki fin etenn. Dife a fin etenn. Dife a fin etenn. Yon dife ki te eklate bruskeman nan kay Mesye ak madam Gaston Tanis ki nan centre-ville komin Tyòt, tou lè 2 moun sa yo mouri deja. Enben dife sa eklate selon eksplikasyon yo. Se pandan gen yon chanm, yon espas ki gen yon moto parts ladan l, Ebyen nan moto pat sa a, yo te vann gazolin avèk dizèl. Gen yon jenòm yo te konnen sou non Ti Mouche. Jenòm sa a, pandan l ap pran yon gaz andedan pou l al vann yon kliyan, briskeman yon dife eklate. Enben jenòm nan pa t menm gen tan pou l te sòti anndan dife a, li rete andedan, li boule. Dife a boule jenòm nan. Lè n t ap konstate talè la kòman dife a t ap fè ravaj nan espas lan, li ta ka ban nou dwa pou nou di ke menm zo mesye sa a, yo gen dwa pa jwenn andedan an. Menm tras li yo gen dwa pa jwenn. Paske espas lan se gazolin, se dizèl yo vann ladan l, e dife a te anpil. Nou kapab pèmèt nou pou nou di ke tras mesye sa a, li ta pwobab, li pwobab pou yo pa ta jwenn li. Li pwobab pou yo pa ta jwenn li. Mesye sa a, yon jèn gason kout, si w se moun komin Tyòt ki te kapab rekonèt li, yon jèn gason kout, yo te konnen l sou non Ti Mouche. Alò, si ou ta pèmèt nou fè yon kout deskripsyon pou ou de Ti Mouche a, se youn nan moun ki renmen mizik anpil, li toujou avèk ti kas li nan zòrèy li. Yon jenòm kout, li toujou avèk ti kas li nan zòrèy li, l ap tande mizik. Dèfwa tou, l konn a linèt li nan zye l, li konn fè ti mare tèt li tou. Konprann? Si w te abitye avè l, li te konn sou motosiklèt tou. Li te konn sou motosiklèt. Alò, nou fè deskripsyon sa a. Se pou kèk zanmi petèt ki te rekonèt jenòm nan, pou ka wè egzakteman de kiyès n ap pale. Moun yo ki kòmanse kite espas lan paske dife a etenn. Moun yo ki t ap obsève dram nan, yo kòmanse kite espas lan, espas santrevil Tyòt lan, kare mache an. Kote dram nan te. Kote dram sa li menm li te pwodui an. Enben moun yo kòmanse kite espas lan. Jenòm ranje kò w non. Kite n raple w ke w ap swiv Tyòt Enfo, nou t ap pèmèt ou swiv yon dram ki li menm sot pwodui la nan santrevil komin Tyòt lan, kote ke kay Gaston, mesye Gaston, madam Gaston Tanis, 2 moun sa yo ki deja mouri. Enben, kay yo a li menm ki nan santrevil komin Tyòt, nan do konplèks administratif lan, anfas plas piblik lan. Kay sa li menm gen yon gwo dife ki sot eklate ladan l. Dife sa, orijin li, genyen yon pati nan kay la. Pati sa gen yon moto parts ladan l. Nan moto parts lan, yo vann gaz. Yo vann gazolin ak dyezèl. Sepandan, yon jenòm, yon jèn gason, ki li menm responsab pou vann gaz nan espas lan, yo te konnen jenòm sa sou non Ti Mouche. Pandan l ap bay yon gaz, l ap bay yon kliyan yon gaz, yon kliyan ki te vin achte, pandan l ap ba li gaz lan, l ap tire l nan espas la, nan yon dwoum pou bay kliyan gaz lan, enben, gen yon dife ki eklate. Pandan dife a eklate a, jenòm nan pa t menm gen chans pou l te retire kò l anndan dife a, li te rete andedan an, e dife a fè yon bon tan, ki ta ka pèmèt nou di w ke, enben, jenòm sa li menm, menm zo li, sa ka rive yo pa jwenn tras zo li pou kantite tan. Pou ou menm ki apèn branche live lan, n ap fè w konnen ke sa w ap gade la, se yon dram ki sot pwodui nan centre-ville komin Tyòt, ki yon komin ki nan awondisman Bèlans, awondisman sa ki twouve l nan depatman Sidès peyi Dayiti. Enben, kay sa ki nan centre-ville komin Tyòt, nan do konplèks administratif lan, anfas plas piblik lan, se kay mesye ak madam Gaston Tanis, 2 moun sa yo ki deja mouri. Enben, aprè midi a, gen yon gwo dife ki te eklate nan yon pati nan kay sa. Pati sa, kote dife a te pran an, te genyen ladan l yon moto parts. Moto parts lan, yon espas kote yo vann pyès motosiklèt. Enben, nan menm espas sa, yo vann gazolin avèk gaz dyezèl tou. Pandan yon jenòm yo te konnen sou non Ti Mouche t ap pran yon gaz andedan an, l ap tire l nan yon dwoum pou l te al bay yon kliyan, se sa enfòmasyon yo rapòte Tyòt Enfo. Enben, pandan l ap pran gaz sa a, enben gen yon dife ki bruskeman eklate sou li. Pandan dife a eklate a, jenòm nan pa t menm genyen letan pou l te sòti andedan l, li rete boule anndan an. Enben, dife sa a pote ale plizyè dwoum gazolin, li pote ale anpil lòt materyèl. Nan menm kay sa a, gen yon pati ladan l ki gen yon boutik ki melanje avèk yon farmasi, pou w kapab konprann pi byen sa n ap eksplike w la. Alò, espas sa a, moun yo te gentan fè manèv, yo retire tout sa ki te ladan l pou te pèmèt ke dife a pa t gentan, pa t kapab pwogrese nan rès kay lan. Erezman ankò, gen yon mi ki separe 2 espas biznis yo, ki fè ke dife a pa t jwenn wout, pa t vrèman jwenn wout pou l te travèse nan rès kay lan, pou l t al kontinye fè dega. Ebyen, anpil manèv te fèt, gen sitwayen ki vini avèk chato do ranpli avèk dlo, avèk ponp, pou te wè nan ki nivo yo te ka etenn dife a. Kòm se te gazolin, se te dizèl, olye dife a te etenn, li te ogmante de preferans. Fort heureusement, gen yon sitwayen ki li menm te jije ke se avèk sab pou l te vini, enben l vini avèk yon kamyon sab. Gen lòt sitwayen ki brave danje a, yo pran pèl yo, malgre chalè an t ap bay gwo panik, enben yo te pele sab voye anndan espas kote dife an te ye an, enben finalman dife a etenn. Dife a etenn, jiska prezan moun yo kontinye ap voye dlo toujou, toutfwa ta gen kèk espas ki ta gen kèk ti dife toujou pou l kapab etenn. N ap raple w kay sa se kay madam Gaston Tanis, mesye Gaston Tanis, defen tou lè 2, ki nan centre ville komin Tyòt, ki sot genyen yon dife la ki ravaje l, alò ki ravaje yon pati ladan l, ki ravaje yon pati ladan l, yon pati ki te genyen yon moto parts. Nou pral gade nan ki mezi nou te kapab fè w wè andedan kote biznis lan te ye a. Ah, gen anpil dlo. Oh, espas lan vrèman cho. Pa gen posiblite, espas lan vrèman cho. Nou pral gade. Ah, ok. Yes. Ah, ok. Yes. Nou pral eseye gade. Chalè a vrèman entans, men espas la, nou p ap rete, n ale, men espas la. Se la dife a te pran. Men mi ki te separe kay lan, se sa ki fè ke dife a pa t kapab travèse lòt espas lan. Nou retire kò nou paske chalè a vrèman anpil. N ap montre w kote boutik lan te ye a. Se la boutik lan te ye a li menm. Men boutik lan. Sa vle di la te gen yon mi ki separe de espas yo. Wè. Men mi an ki te separe de espas yo, se sa ki fè ke dife a li menm li pa t gen posibilite pou l te travèse. Wè. Pou l te travèse, vin fè ravaj nan rès pati kay lan. Vwala. Ok, mèsi. Ok, mèsi, mèsi. Bon, nou pa ka rete pou lontan nan espas kote dife a te eklate an. Chalè a anpil. Ok, chalè a vrèman anpil, men nou te fè an sòt ke nou te pèmèt ou konprann sa nou t ap eksplike w la. Toujou gen anpil moun nan espas lan k ap obsève. N ap gade nan ki mezi nou te ka fè w wè pòt biznis lan. Moun yo ki pral kontinye voye dlo anndan yon fason pou kapab diminye chalè ki nan espas lan. Se nan espas sa moto pati lan te ye an, moun yo ki pral voye dlo sou do kay lan. Yo pral voye dlo nan espas lan pou kapab refwadi beton an. M pa konn kiyès. Se moun yo la k ap fè manèv, k ap voye dlo sou beton an pou kapab diminye chalè lan. Vwala, ban nou fè ou konnen, ou menm ki apèn ap swiv live lan, epi ou menm ki te la deja avèk nou, n ap raple w ke ou sou Tyòt Enfo. Sa w ap gade la, se yon dram ki sot pwodui nan santrevil komin Tyòt lan. Alò, komin Tyòt, li nan awondisman Bèlans. awondisman Bèlans ki nan depatman Sidès peyi Dayiti. Alò, kisa fè an ye? Se nan kay Gaston Tanis, madam Gaston Tanis, tou lè 2 moun sa yo ki deja mouri yo menm. Kay sa ki nan centre-ville komin Tyòt la. Ebyen, gen yon pati nan kay sa ki te genyen ladan l yon moto parts. Moto parts, yon kote yo vann pyès motosiklèt. Enben, nan menm espas sa a, yo te vann gazolin avèk gaz dyezèl. Aprè midi a, pandan yon jèn gason yo te konnen sou non Ti Mouche, ki te responsab pou vann nan espas la, pandan li t ap tire yon gaz nan yon dwoum pou vann yon kliyan, Ebyen jèn gason sa li menm, se rete l rete bruskeman yon dife eklate sou li anndan an. Jenòm nan pa t menm gen chans gentan retire kò l anndan dife a, li te rete anndan an jiskaske li menm li brile, li brile anndan an. Ti Mouche, se sou non sa a yo te konnen li, Ti Mouche boule anndan an. Ebyen manb popilasyon yo menm yo te fè anpil manèv pou te rive etenn dife sa a ki te pran nan kay madam misye Gaston Tanis, defen tou lè 2. Ebyen malgre yo te eseye a plizyè repriz avèk dlo, yo vini avèk chato do ki plen dlo, yo vini avèk yon ponp tou, yon ponp mobil, yo ponpe dlo andedan an, men pat gen siksè. Chak fwa yo eseye voye dlo an, chalè a te vin pi fò. Moun yo pa t ka rete nan espas la, yo te oblije lese tonbe avèk dosye dlo an, malgre yo te eseye a plizyè repriz e nan plizyè kwen. Te genyen yon sitwayen ki te jije ekstrèmeman enpòtan pou ke li te vini avèk yon kamyon sab. Lè l vini avèk kamyon sab la, li baskile l, ebyen moun yo pele sab la, Yo voye anndan espas kote dife a te ye a, enben finalman dife a etenn. N ap fè w konnen nan menm kay sa a, gen ladan l yon boutik, an nou di yon boutik, yon famasi, konprann yon boutik ki tou yon famasi tou, enben nan espas sa a, nan menm kay sa a, An nou di te genyen 2 biznis sa yo, espas moto parts lan kote y ap vann gaz lan, avèk kote ki te genyen boutik famasi an. Ebyen, lè dife a eklate kote moto parts la ye a, moun yo te gentan fè manèv, yo retire tout machandiz, tout materyèl ki te nan espas kote boutik lan ye an, pou te pèmèt ke dife a li menm li pa t jwenn espas pou l te kontinye ravaje. Sa ki ta pral jwe an favè espas kote boutik lan ye an epi rès kay lan tou, se paske gen yon mi ki konplètman separe kote boutik lan ye an avèk moto parts lan. Sa vle di yon mi an blòk. An nou di yon mi solid. Se mi sa ki fè ke dife a pa t ka travèse nan rès kay la. Sinon, tout kay la ta ka pati an fime. Ebyen, pati sa a, kote dife an te ye a, mi an, dife a fann li. Beton an, pandan dife a te anpil, nou te remake lafimen k ap soti andedan, ap soti andedan beton an. Sa vle di, dife a te gentan fann beton an. Ebyen, definitivman, nou kapab di w ke dife a etenn. Moun yo jije li ekstrèmeman enpòtan pou ke yo voye dlo sou do beton an pou diminye chalè k ap degaje an. Ebyen, se sa k ap fèt kounye an la a pou wè nan ki mezi yo ta kapab diminye chalè ki nan espas lan. Talè a, nou te antre nan chanm kote dife a eklate a pou nou te pèmèt ou wè kòman espas lan te ye. Nou pa t fè anpil tan, nou pa t fè anpil tan, paske chalè k ap degaje a, li anpil. E n ap raple w ke nan espas la, gen yon jèn gason ki boule. Jèn gason sa a boule. E nou pa ta gen garanti ke nou ta, yo ta ka jwenn menm zo misye. Paske dife a te fò anpil e l te fè anpil tan ap ravaje, ap fè dega nan espas lan. N ap raple w ke nan espas lan se gazolin ki t ap vann avèk gaz dyezèl. Donk, nan sans sa a, nou pa ta ka gen garanti, nou pa ta gen garanti ke zo jenòm sa a ki t ap vann anndan an, menm tras li yo ta ka jwenn. N ap raple w, jenòm ki t ap vann gaz anndan an, dife a pran sou li an, li te rele Ti Mouche. Se sou non sa a, anpil moun te konnen li. Ti Mouche, yon jèn gason kout, si w se moun Tyòt, petèt non an ta vle di kèk bagay pou ou. Ebyen, se te yon jèn gason kout ki toujou avèk mizik nan zòrèy li, lè n di mizik nan zòrèy li, ki toujou avèk kas li. Se jenòm sa a, li konn sou motosiklèt tou. Ebyen, se jenòm sa a ki li menm mouri anndan dife a. Men se sèlman pati ki te genyen moto parts la, dife a ravaje l. Ravaje l trè, trè, trè seryezman, pèmèt nou di w li konsa. Lòt rès kay lan, alò rès kay lan, lòt pati kay lan, kote ki te gen yon boutik, yon famasi, ebyen, nou kapab di w li pa sibi gwo, gwo dega. Sa nou ta kapab di, se chalè an ki kapab fann beton an, ki kapab rann li koule, kay lan koule, epi mi ki separe 2 espas biznis yo, mi sa, chalè an li menm, se sèten l ap fann li. Si moun yo ta deside kontinye viv nan kay lan, l ap mande pou ke yo ta fè yon bon reparasyon, sitou o nivo beton ki sou do kay lan, epi nan mi kote moto parts lan te ye an. Ou sou Tyòt Info, w ap swiv dram ki sot pwodui nan santrevil komin Tyòt, nan do konplèks administratif lan. Dram nan se kay madam Gaston Tanis, mesye Gaston Tanis, ansyen jij de pè nan komin Tyòt. Madam Gaston, anpil moun te konnen l, moun ki te abitye avè l, yo te konnen l sou yon ti non Ti Manman. Se te yon kretyèn advantis. Alò n ap fè deskripsyon sa yo, se jisteman pou pèmèt a moun ki se moun komin Tyòt, ki te fè yon ti tan ap viv nan komin Tyòt, ki te gen chans kotwaye moun yo, pou w kapab wè de kiyès n ap pale. Ebyen, kay lan pran dife, yon dife eklate ladan laprèmidi an. Yon bon pati ladan l andomaje, seryezman andomaje. Yo te eseye etenn dife sa avèk gaz, avèk dlo. Sa pa t mache. Finalman, se avèk sab yo te jwenn rezilta. Dife a etenn pou kounye an. N ap raple w ke kote dife a te pran an, se gazolin avèk dizèl ki t ap vann ladan l. Pandan jenòm ki responsab pou vann pwodui sa yo nan espas lan, yon dife eklate sou misye. Podyab jenòm nan, menm tan l pa t genyen pou l te sòti anndan dife a, li rete anndan an, li boule. Dwoum gaz yo ki te anndan an entansifye dife a, ki te vin fè ke moun yo te gen gwo difikilte pou yo te etenn li. De tanzantan yon dwoum ap eklate, dife a ap entansifye. Lè yo vini ak dlo, chalè a di moun yo pa pwoche. Finalman, se yon kamyon sab ki etenn dife sila a. Se sèten gen moun ki apèn branche live lan. Nou se Tyòt Enfo. Nou se Tyòt Enfo. Sa w ap gade la, se yon dram ki sot pwodui nan santrevil komin Tyòt. Komin Tyòt twouve l nan awondisman Bèlans, nan depatman Sidès peyi Dayiti. Ebyen, se kay mesye ak madam Gaston Tanis, 2 moun sa yo ki deja mouri, ebyen se kay yo a yon dife sot eklate ladan l. Kòman dife a eklate, selon eksplikasyon kèk zanmi ki te sou plas pataje avèk Tyòt Enfo, gen yon pati nan kay sa a ki te gen yon moto parts, yon espas kote yo vann pyès motosiklèt. Ebyen, nan menm espas sa, yo te vann tou gazolin avèk gaz dyezèl. Te gen yon jèn gason ki anndan k ap vann, yo te konnen l sou non Ti Mouche. Pandan l ap tire yon gaz pou l bay yon kliyan, dife eklate sou Ti Mouche briskeman. Enben, Ti Mouche pa t menm gen tan pou l te sòti anndan dife a, li rete anndan an, li brile. Enben, dife sa fè yon bon tan, yon bon tan ap ravaje espas la. Manm popilasyon an te fè manèv avèk dlo, yo vini avèk chato dlo ki te gen dlo ladan yo, avèk yon ponp, an nou di yon ponp mobil, yo te pou te ponpe dlo anndan an. Chak fwa yo eseye, chalè dife a pa t bay posibilite. Moun yo te oblije bay manèv sa a vag pou yon ti moman, yo t al vire nan yon lòt pati nan kay la pou te eseye anouvo. Malerezman, sa pa t mache toujou. Enben, gen yon sitwayen ki te vini avèk yon kamyon sab, li baskile li. Lòt manm popilasyon an ki te brave danje a, yo pran pèl yo, malgre chalè lan t ap bay gwo panik, enben, yo voye sab anndan chanm nan, finalman, yo rive etenn dife a. Ban nou eksplike w pou konprann byen. Tout kay lan pa boule. Tout kay lan pa boule, se paske nan espas kote biznis ki sot pran dife a te ye an, moto parts lan, gen yon mi ki separe li avèk rès kay lan. Egzakteman aprè biznis kote dife a pran an, gen yon lòt biznis, se yon boutik. Nan boutik sa a, yo vann pwodui famasetik tou. Alò, an nou di yon boutik famasi. Enben, nan espas sa a, lè moun yo te remake, manm popilasyon an, lè yo te remake dife a li menm, kantite dega l kòmanse fè, yo te retire tout sa a ki te genyen nan espas boutik famasi an, yo retire yo, yo mete yo yon kote, lòt kote, yon fason pou te pèmèt ke dife a li menm, li pa t jwenn de materyèl flamab pou l te kontinye fè dega toutfwa li ta travèse kite espas kote l t ap ravaje a. An nou di, erezman, dife a pa travèse, li sèlman ravaje espas kote moto parts lan te ye a. N ap raple w ke nan espas kote moto parts lan te ye a, te gen yon jèn gason, yo te konnen l sou non Ti Mouche. Enbyen, se pandan li t ap bay yon kliyan gaz, alò nan moto parts sa yo vann gazolin, yo te vann gazolin avèk gaz dyezèl. Pandan l ap bay yon kliyan yon gaz, selon sa moun yo rapòte nou, enbyen, bridsoukou, yon dife eklate, jenòm nan pa t menm gentan sòti nan dife a, li te rete anndan an, li brile. Sa vle di ke nan dram sa gen pèt an vi imèn. Gen yon jèn gason ki mouri ladan l. Lè n t ap konstate talè a, Fason dife a t ap ravaje espas la. Nou ta kapab pèmèt nou pou nou di ke menm zo jenòm sa a, sa ka rive yo pa jwenn li. Paske dife a te fè gwo dega. Ebyen, finalman, nan moman sa la, pandan n ap pale avè w la la a, avèk anpil bravou, Moun yo voye tè, yo voye sab nan espas lan, dife a rive etenn. N ap raple w ke kay sa se kay mesye, madam Gaston Tanis, defen tou lè 2. 2 moun sa yo yo menm ki t ap viv nan komin Tyòt. Ebyen se kay sa ki nan do konplèks administratif lan, anfas plas piblik lan, se kay sa ki pran dife a. Nou se Tyòt Enfo, nou te fè nou le devwa pou ke nou te fè w viv dega dife sa t ap fèt, ki t ap fè an. Petèt yon moun se sèlman l te ka di w kay madam oubyen mesye Gaston an te pran dife, men ou pa t gen chans pou te wè kòman sa te ye, enben nou menm nou te fè nou le devwa pou n te fè w viv kòman dife sa li menm li t ap ravaje espas lan. Si w apèn rejwenn nou, n ap poste live lan sou paj Tyòt Enfo a, ou kapab al gade l nan kòmansman pou w kapab wè kòman dife a li menm li t ap ravaje kay lan. Pati sa kote dife an te ye an, mi yo fann, beton an, chalè t ap sòti, alò se pa chalè non, lafimen t ap sòti, ki t ap sòti andedan chanm nan, t ap travèse do beton an, pase monte, ki te vle di nou ke beton an gentan fisire, li fann, men rès kay lan, kote boutik lan te ye an, li menm, li pa gen anyen. Li pa gen anyen. Sa vle di moun yo ap kapab kontinye viv nan kay la san pwoblèm. Sof ke, y ap bezwen pou yo repare espas kote dife an sot pran an. Beton an, l ap mande pou gen aranjman ki ta fèt ladan l. Mi yo, l ap mande pou gen aranjman ki ta fèt ladan l. Alò, fòk nou di w ke nou menm nou se jounalis, nou pa gen konesans nan kesyon konstriksyon. Nou menm nou kapab di se aranjman, epi moun ki gen konesans nan domèn nan, li di se kraze pou yo kraze l nèt, pou yo refè l. Alò, mwen espere n ap konprann sa. Donk, se konsa sitiyasyon an prezante la a, nan santrevil komin Tyòt, aprèmidi lendi 4 mas 2024 lan, kote kay mesye ak madam Gaston Tanis, defen tou lè 2, kay sa ki nan santrevil komin Tyòt, n ap raple w li, ou menm ki apèn branche n ap fè w konnen l, kay sa ki twouve l nan santrevil komin Tyòt, yon komin ki nan awondisman Bèlans, depatman di Sidès, enbyen, kay sa ki nan santrevil komin Tyòt la, nan do konplèks administratif la, anfas plas piblik lan. Si w se moun Tyòt, ou se moun awondisman Bèlans lan, petèt ou konn vin pran swen sante la kay mesye Gaston, ou te konn vin pran swen sante kay mesye Gaston, enbyen se kay sa a li menm, yon pati ladan l sot pran dife. N ap raple w ke kay lan se an beton ke l ye, petèt ou gen dwa pa gen posibilite pou wè l byen pa rapò a ekleraj lan, si w apèn rejwenn nou tou. Enbyen, yon pati nan kay sa te pran dife, yon pati ki te gen yon biznès, ki te gen yon moto parts. Nan moto parts sa yo te vann gazolin avèk dizèl. Pandan yon jèn gason ki rele Ti Mouche t ap bay yon kliyan yon gaz, li t ap tire gaz la pou l bay yon kliyan. Yon dife eklate. Jèn gason sila a pa t menm gen posibilite pou l te gentan sòti nan dife a. Enbyen, li rete andedan, li mouri. Ti Mouche mouri nan dife a. N ap fè yon kout deskripsyon nan nivo nou kapab la pou ou. Pou ou menm ki se moun komin Tyòt, petèt non an ta ka vle di kèk choz pou ou. Ebyen, Ti Mouche a, se yon jenòm kout ki toujou avèk ti kas li nan zòrèy li, k ap tande ti mizik li. Dèfwa, li renmen mare tèt li tou. E jenòm sa, li te konn sou moto, yon motosiklèt Arodjin kèlkefwa, gwo moto yo. Dèfwa, ou konn remake l sou li. Alò, n ap fè deskripsyon sa, se pou moun ki se moun komin Tyòt, ki te petèt konn wè jenòm nan. Se mesye sa, se li menm ki mouri nan dife a. Ebyen, n ap raple w ke, oubyen n ap fè w konnen, rès pati kay lan, li pa sibi gwo andomajman. Lè n di rès pati a, lòt chanm ki te nan kay lan, nou kapab di w se sèlman espas kote biznis lan te ye a ki ravaje, dife a konplètman andomaje l. Rès kay lan pa sibi dega yo, se paske gen yon mi, yon mi solid an blòk ki te separe espas kote biznis lan te ye avèk rès kay lan. Se sa ki fè ke dife a li menm li pa t travèse ale nan rès kay lan. Nou te eseye fè dilijans pou n te fè w wè kòman espas kote biznis lan te ye, men chalè lan vrèman anpil, chalè lan rèd anpil, nou pa ka pwoche. Nou te fè yon ti pase tou piti nan menm live sa a, w ap gen posibilite pou w wè kòman rès kay lan ye. W ap jis pran yon ti tan. Ou menm ki apèn rejwenn nou, pran yon ti tan, al fè yon ti repase live lan, paske n ap kite l poste pou ou. Al fè yon ti gade li, epi w ap gen tout detay sou dega, sou ravaj dife sa li menm li fè nan kay sila aprè midi lendi 4 mas 2024 lan. Kote ke yon dife sot ravaje yon pati nan kay mesye ak madam Gaston Tanis, defen. Kay sa li menm ki nan centre-ville komin Tyòt, awondisman de Bèlans, depatman di Sidès. Pa bliye nou se Tyòt Enfo. Pou ou menm ki apèn ap swiv live sa sou Media Tyòt Info, n ap fè ou konnen ke se yon dram ki sot pwodui la nan santrevil komin Tyòt la. Dram nan se, antretan, ban nou di w ke komin Tyòt, li twouve l nan awondisman Bèlans, depatman di Sidès. Ebyen, kay sa, nan santrevil komin Tyòt la, nan do konplèks administratif la, se te pwopriyete mesye ak madam Gaston Tanis. 2 moun sa yo ki deja mouri yo menm. Ebyen, nan kay sa a, Gen yon pati yo ki te genyen ladan l yon moto parts. Alò, yon kote yo vann pyès motosiklèt. Ebyen, nan menm moto parts sa a, yo te vann tou gazolin avèk gaz dyezèl. Pandan yon jenòm yo te konnen sou non Ti Mouche, pandan jenòm sila a li menm li t ap tire gaz nan yon dwoum pou te bay yon kliyan, selon sa yo rapòte Tyòt Enfo, ebyen bruskeman gen yon dife ki eklate nan espas la. Ti Mouche pa t menm gen tan pou l te retire kò l nan flanm nan, li rete anndan an, li boule. Dife a te gwo anpil. Pou te etenn li, gen kèk sitwayen ki te yo menm ale, y al chèche dlo nan chato do, epi yo vini avèk yon ponp pou te kapab ponpe dlo anndan an pou te wè nan ki nivo yo ta kapab etenn dife a, nan ki mezi yo ta kapab etenn li. Ebyen, n ap fè w konnen ke pa t gen siksè nan manèv sa a akoz chalè lan ki te vrèman, vrèman, vrèman entans. Chalè a te fò anpil. Sa pa t mache. Se yon sitwayen ki te vini avèk yon kamyon sab moulen. Li te lage nan lari an. Epi, lòt sitwayen, yo menm yo te brave danje a, yo pran pèl yo, yo pele sab la. Malgre chalè a t ap ba yo gwo panik, yo pele sab la, yo voye anndan an. Ebyen, finalman, dife a etenn. Se yon pati nan kay lan ki boule. Men n ap fè w konnen nan kay lan te gen 2 biznis. Moto parts lan avèk yon boutik. Nan boutik sa a, yo vann pwodui famasi tou. An nou di yon boutik famasi. Ebyen, lè moun yo te remake kòman dife a li menm l ap fè ravaj, yo te retire tout sa ki te nan rès pati kay lan al mete yon lòt kote nan lòt lòt nan vwazinaj lan pou te evite ke nan espas sa a gen yon mi ki separe l avèk rès kay lan. Se sa ki fè ke dife an pa t ka travèse, ki fè ke se sèlman pati ki te gen moto parts lan ki boule. Alò dife a ravaje l. Ebyen, jan w ap gade l lan la a, se manm popilasyon komin Tyòt la ki yo menm ap obsève dram nan. Ebyen, nou menm Tyòt Enfo, ki se zye w ak zòrèy ou, nou te pran letan pou n te pèmèt ou swiv dram nan. Dife a etenn, se manèv ki pral fèt la kounye a pou yo konnen kòman lavi pral kontinye nan kay lan. Ebyen, mèsi a chak moun ki t ap swiv live lan. Mèsi a ou menm ki pral gade l aprè. Nou se Tyòt Enfo, nou se zye w ak zòrèy ou nan komin Tyòt. N ap toujou fè nou le devwa pou ke nou fè w konnen sa k ap pase nan komin Tyòt lan. Tout fè ki make aktyalite a nan komin Tyòt an tan reyèl. Mèsi a nou chak. Ebyen nou menm, nou pral pran konje de ou. Nou espere rejwenn ou ankò, men nou pa swete se pou n fè ou swiv yon dram. Mèsi a nou chak. N a rankontre ankò. Anpil lanmou, anpil respè, anpil limyè pou nou chak. Au revoir.